jan pi bèl, en? Vwala, mesye dam, kòman nou ye? N ap pran ti fredi nou la? Kòman nou ye menm? Sove nou anfòm, kòman ou ye? Mwen, m wè foto a la, mwen, m pa ka pa salye nou, m jis m pase salye nou, kòman ou ye la menm? Anfòm? Tout bagay anfòm nan non Jezi. Ann ale, cheri, m ale, cheri. Kòman ou ye pase louvwa la? Ou konnen tout bagay anfòm. N ale, ou konnen se li menm k ap tann, dakò? Dakò, cheri, pa gen pwoblèm. Kyèt, man. Sa m pran la? Oh, se pa de mesye sa yo ki nan menm. Menm kisa la menm? Ah, nou konnen n gen menm talan mizikal avè. Dakò. M pa konprann, m pa tande anyen depi lè m tande a menm. W ap bay manti menm, bon m te tout nan lari a se ou menm. Ah, monchè, pa fè mizik pou pa mwen isit, mesye. Pa fè sa, monchè, bon tout kalite pou m fè sou pa gon grenn mizik ou t al travay nèg. Ah! Mwen esplike nou men, mizik sa men. Apre sa, di m non, ou anfòm, kòman ou ye? M anfòm. Bon, finalman, m pa konprann kòman w di misye cheri la menm. Non, m jis di cheri a pa pou anyen non. Ou konnen se frè Levis. E ankò tou, bon m di w yon bagay, e pa zanmi w li ye? Wi, se zanmi m, nou byen ansanm, nou alèz. Kotize l ap kotize ansanm avè m la wi. Kotize l ap kotize ansanm avè m. Epi di ke se zanmi w li pa konn se mennaj ou m ye. Bon, ou konnen, se mwen k fè erè a, m te dwe te di l mwen menm avè w nou te renmen. Se mwen k fè erè a. Bon, men kòm ou pa bezwen di l sa ankò, kòm ou pa t gentan di l sa, ou mèt tou kite sa. Kòm, si m pa di l sa, kòman l ap fè kanpe sou ou? Non, m ap kanpe l sou wout mwen. M ap di l konsa, di a epi al kotize ansanm avè m, èske l pa zanmi ansanm avè m? Dakò, m ap tann ou. Ou pa bezwen di l sa. Epi jis ou konnen se frè nou ye pou nou pa nan pale anpil, dakò? Ebyen, pa gen pwoblèm, m prale. Ebyen, ok. M gen yon bagay m bezwen di w, m byen kontan ke nou fè ti chita bagay sa yo. Men di m. Konn bagay sa yo. Wi. Di m. Sèvitè, e, ou la? M pa prèt anpil la non. Ou konnen, ou konnen m apresye w anpil. M apresye w anpil wi. Mwen menm tou m apresye w tou. Konnen Bondye di konsa fò n renmen moun bagay sa yo. Bondye di konsa fòk frè yo renmen sè yo, bagay sa yo. M gen kèk ti mo ke je veux te dire, que je veux te dire. Ki franse w ap ban m la menm? Ki fòm franse w ap ban m la? Depi m wè w. Sa misye ap di la menn? Yo, li lè pou m ale wi. Ah frè, m pale avè w deja. Epi m ap tande beat la epi m kòmanse lage kèk vibe misye di. M pale avè w. Je veux te poser des questions, des questions. M pa konprann lang franse sa w ban m nan mezanmi. Pale byen. Pou byen, pou ka pi byen pale, ou mèt pale kreyòl pito. Sere franse a pou lòt lè. Ah ok, dakò. Dakò. Konbyen di gwo k fon lanmè ble? Bon. M ap pale w, se preche w ap preche la. Sèvitè m pale avè w deja. Kite m byen lage, ou wè m ap byen pase. Yo pa konn lage digo nan lanmè non. E konbyen grenn sèl ki fon lanmè sale? Yo pa mete sèl ladan li rete konsa li sale. Ou konnen m renmen w anpil anpil. Oh. M renmen w, m fou, m fou pou ou wi. Sèl lari m pa pran wi. E vre? Depi lè m pa wè w la m pa manje, m pa bwè. Epi fò ta di m on fil mango bò bouch ou wi. Kèk anba pye mango m pase, kèk on moun ki t ap manje mango anlè a, fil la tonbe bò bouch mwen. Yo, ann ale, ann ale menn, ann ale. Sèvitè, sèvitè, kite m, kite m mete tòk non sèvitè. Wou! Anpil, anpil wi. Non istwa. Kwè non nèg, nou gen lide a men pa kwè nan Nèg yo touche isit, la vin yo pa vle andeyò ankò. Wè, men piti, men piti a rete. Ou wè men piti w ap tounen andeyò. Men piti li menm. Ou wè jan l vin fè a. Wi nèg, nou te konn ap ba misye zoklo wi nèg. Pwoblèm ki gen nan bagay andeyò a nèg lè andeyò a fò w ti wòch menn. Isit la la depi w wè fi a menn se epi yon bagay. Wè lè w andeyò, bò kò yo ap di w. Lè w lavil, lè w lavil, ti nèg la pran sou w l ap fouye w. Wi. Si w met may sou li, dja li ba w bak tou. M pa ba nou manti, mwen byen kontan jodi a paske se li menm ki fè m konn pa renmen li, men ki ka pwoteksyon mwen la. Non, mwen, piti a vin grandi menn. Misye se lòk sou. Non, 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 men yo te ka ba misye zoklo, mesye. Ou pa jèm mwen tou, pa renmen m tou. M renmen w wi, tèt chaje. Enben, kilè n ap marye? Ou gentan bezwen marye, kilè w renmen an? Wi, papa m gen 4 bèf li te ban mwen, m mete yo sou kanè m. M pa di m mennaj avè w non. Sou kanè m. Ou tande m di m mennaj avè w la? Non, m konnen si w renmen m, m ka tou marye ansanm avè w. Gade yon istwa mezanmi. Papa m te ban m 19 kawo tè, m mete toule 19 sou kanè m. E konsa w ye menm? Oblije lage m la. Fò lage men. Ey yo men. Ou konnen n ap met may nan lari a, men. Bon, mwen se yon sèl bagay m kapab di mesye, frè, n ap fè pou nou, konsa n ap fè a, epi, bon. Ebyen, mwen sa m te ka di w menm, kòm ou te ap sonnen menm, kòm menm si ou pa t sou mouvman, ou te ap sonnen, m ta vle yon kolabo ansanm avè w, konsa Se nou menm ki di m ap sonnen, men se nou m konnen. Nou ap sonnen monchè. Se ou pa la, e patnè la ki fè w anrejistre grenn mizik la, epi bay, aprè. Se pa yon pwoblèm, nenpòt bagay, avèk mesye. Ya. Se enkoni yo menm. De enkoni. Pa gen pwoblèm. Ya, pa gen cho piti. Ya, sa yo ka manyen tèt mwen menm. M renmen w anpil. Depi wè m renmen moun anpil, m ba l tout sa m gen sou kanè l nèt wi. Enhen, ou gen kanè tou? Wi, papa m gon machin sou kanè a, yon gwo kamyon. Lè l ap kouri sou kanè a, menm moun anndan E ou menm ou konn moute tou? Ou konn moute? N ale, n ale, n ale, n ale. Fason sa la ou konn moute vre? Sè Kati, ebyen n ap pran kò, eskize wi, n ale. Dakò, pa gen pwoblèm. N ale, bye bye. Dakò. N a wè tande cheri. Ok, ou menm tou. Dakò bebe. Dakò. Sa m pral marye. Non, piti a frè l grandi nèg. Nèg ou te konn ap bay zoklo menm. Ou pa prete non. N ap prete nan baz. Se sa l ye, on lè ankò. Hey, gadon ti gason mesye. Atche, ti gason pale sou son djèdjè wi. Kote Rony sot ak ti gason sa? Hey. Brezil fè gòl. Wè, ou konn sa k feeling lan? Tèlman m lage tòk sou li. Fransè, fransè, wi, konsa. Sa misye gen la? E 10 fanm m te konn, wè lè m potko nan levanjil, e mache m mache sou yo avèk bon tòk sa yo. Sa w gen la? Konsa ou di w bèje fanm nan? Wi. Sa mande konbyen ti go fè lanmè ble. Men bon lanmè a. Sèvitè, sa se mo granmoun yo ye, mo k di wi. Sa m rayi a wi. Sa fè m rayi lè m mache avè l la, l toujou gon bann bagay la vin fè m. Ou poko konn koze, sa k ou fèk vin nan levanjil, ou pa konn koze levanjil. Sa w panse m deja? Ah, m pa panse anyen de jèn yo non, men m ap mal fonksyone. Monchè, m fè yon vizyon de jèn yo, m pa konprann li menm non. Ah bon? Vizyon an pa bon menm. Ah bon, cheri, reyèlman vre jèn yo ap mal fonksyone vre wi, m pa konprann yo menm menm ditou. Bon, selon sa m wè a, fò nou lapriyè anpil paske m pa konprann bagay sa menm menm. Ki ekstrèmman. M pa konprann menm menm menm, bagay la fè m mal anpil. Grav ou konnen an, grav, grav anpil. Paske m pa ka konprann menm menm menm. E jan m wè nan vizyon an se pa anpil lapriyè konnen vi jenès yo ka pase mal, m pa renmen l menm. Ah bon, konnen cheri fòk nou lapriyè anpil wi, si ou wè w fè vizyon, ou wè vizyon an terib, fòk nou lapriyè anpil wi. Sitou pou sè Esperanza, m reve l, m pa konprann li menm menm menm. E fòk m pale avè l, m te pale avè l deja men fòk m rele sou dyalòg ankò pou m mande l kòman l ye paske m pa konprann li menm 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 non. Ah bon, Esperanza m pa konprann li menm, m pa konprann li ditou. Men kòman w wè l? Ah, m gen lontan m pa wè Esperanza wi, m pa pase lakay li ditou. Men fòk nou vizite l. M ap panse a sa wi. Nou al, fòk nou al kote l wi. Frè m Nadège! Frè m cheri, kòman w ye? Anfòm, e ou menm? Anfòm. E ou menm ki mennen frè a kote m nan la a? E kòman w ye menm? Mèsi pou fasite. Noeline ap prezante w ti frè m. Men pitit. Sa te bezwen di sa. Nou levanjil, nou jounalis. Non, li konnen pitit la nan menm, men li pa konn se pou l te ye. Mwen bezwen poutèt sa, ou te dwe kite konn sa. Ah, monchè, nou pral swen l, lè m bezwen manman pou swen l. Ah bon? Li pa gen manman? Li pa gen manman? Ou pa sanble avè l? Non. Di e mwen k manman. Jan w wè l la la nan menm li lage, mwen k ap fè tout bagay. Enben w ap toujou. E apre sa? Li enpòtan. Talè, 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 sè m. Mwen sa m pa renmen avè w la. Sa m pa renmen avè w la. Li t ap enpòtan, imajine w si nou gen youn. W ap kab travay, m ap travay epi. Gran sè m ap jere l. Oh, enben pou sa nou, ah, paske, ok. Dakò, e kòman tout bagay ye? M la, m ap gade. Malgre m wè w lage m, ou pa janm pase wè m menm. Ou lage pit la nan menm, ou pa janm pase wè nou menm, menm, menm. Bagay yo pa fèt konsa. Se sè w m te anvi wè la wi. E apre sa, di m non. Kòman ti la rele ankò menm? Noreline. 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 Son zanj?